Nou la, nou la, nou la, nou la. Kote nou? Nou la, nou la. Y ap monte. Nou la. E se konsa, e konsa e pou videyo pral monte la. Wi, nou la. Nou la, nou la, nou la. Pa rete anpil tan non. Pa rete anpil tan. Rete 19 minit la. N ap konte minit yo la. Di yo sa. Jodi a, m ap mande nou yon favè. Epi m ap mande nou yon sipò tou. Wè videyo a jodi a? Fè l bat yon rekò lè l sòti. Nan view. Fè l bat yon rekò. Sa e rekò m mande, sa m mande nou. Because m ap ba nou yon pakèt videyo, men nou menm fòk nou ede m fè de twa goud la tou mete la pou m ka envesti nan pwòp tèt mwen. Fantom pa gen sponsor, nou konn sa deja. Se nou menm, se Fantom ki sponsor tèt li ankò. So, si nou ede m fè de gouden an, lè n bezwen yon videyo, m ap ka envesti l nan menm li menm ankò. So, ann eseye jere sa. Videyo a pral lage la talè konsa nan 18 minit. So, 18 minit. So, m panse fanatik Fantom yo pral fè wè yo ankò yon fwa. And m konte sou nou. M di nou mèsi deja. Because m gentan konnen n ap reponn a lapèl. So, m pa wè sa pou m di nou ankò. Because nou toujou reponn a lapèl, nou toujou la pou n sipòte Fantom nenpòt jan li ye a. Menm moun k ap kritike yo, mèsi pou nou kanmenm. Because lè n kritike, m toujou al chèche kot poukisa n kritike m pou m aranje defo yo. So, m konte sou fanatik rap, sou fanatik Fantom yo. And make sure nou fè bagay la rive a 1 milyon view anvan nan 24 èdtan. Sa se rekò sa m ta renmen nou fè rap kreyòl bat. E pa Fantom non, rap kreyòl pase l ap bon pou rap kreyòl la, bon pou mouvman an. And n ap ede Fantom tou because lè m pral gen pou m fè yon lòt videyo, nan ti kòb k ap fèt la m ap just al pran videyo a di yo sa, mwen menm featuring Zoe Dallas. Lè ti kòb sa m ka pran l m envesti nan yon lòt videyo ankò, jan nou bezwen videyo, n ap mande m videyo tèl mizik, m pa gen sponsor. M di nou sa, se nou k sponsor m, se mwen k sponsor tèt mwen avèk mizik mwen. So, tout tan n achte albòm nan, li disponib nan ri Nikola pou moun Ayiti yo, nou ka pase achte CD a. So, samdi tou, pa bliye samdi moun ki nan state la, ki nan Florida a, ap gon vant sinyati nan, nou gentan wè flyers la deja. BMG Music Group, Bavenski Music Group. So, nou konn jan l ye deja, se nou menm ki sipò a, se nou k sponsor a. M konte sou patisipasyon nou. Pase, fò m fè lòt travay, lòt travay yo pou yo fè l pa gen sponsor, pa gen anyen, se nou menm li ye. Li pa lòt, e nou menm li ye. So, aktyèlman la m nan shoot Loyauté, seri gen pou sòti. So, jodi a la nou pral fizye moun, sa e gang nou, e moun nou pral fizye, nou pral bay moun bal. Nèg nou pral bay bal. E pa bliye depi nou fin gade videyo a jodi an, e pataje l. Pataje l. Ann ede l al pi lwen. 1 milyon view. 5 zanmi, 5 fanmi. 1 milyon view nan mwens de 24 è. Epi kite l mache. Rap onorab li ye, rap kreyòl li ye. Alèz. So, ok, so, m konte sou nou. And nou konnen m nan shoot bagay seri la, m pa ka rete twòp. M ka ba nou omwen yon minit ankò, yon minit. Kounye a li manke 15 minit. Nan 15 minit, videyo ap disponib, di yo sa. So, mèsi pou patisipasyon nou deja e mèsi pou tout sipò nou ban mwen pou nou mete m, pou nou kenbe m an vi pou jiska jodi a. De 2004 a nos jours, se pa yon mens afè. Se fanatik yo ki fè m la toujou. Respè pou nou tout. Respè pou tout moun tou ki pa renmen Fantom, so it's nothing. Because ou pa renmen m, kanmenm ou ede m fè yon efò. Because lè w kritike m, m al chèche kote m gen feblès pou w kritike m nan pou m aranje sa. So m konte sou prezans nou jodi a, m konte sou patisipasyon nou. So, 1 milyon view se objektif la sa nan 24 è. Ok, so, m konte sou nou. Mèsi anpil pou tout sa nou fè pou mwen, tout sa nou fè m ye jodi a. Pou zèv mwen toujou achte, pou albòm mwen toujou achte. So enjoy albòm nan. Respè, fò m al travay. And nan 15 minit ankò, afè nou ap nan men nou. Epi, moun ki fanatik Fantom yo, kote nou wè yon ti fay nan videyo a, pote ti kritik nou, men pa pote l pou nou detwi Fantom. So, sa k renmen l tou, tan mye, bat bravo pou li. E m ap salye Peter Valcin, Abdias Laguerre, Oriol, nèg sa yo ki nan ekip la, ki kwè nan Fantom, ki envesti tan yo, nanm yo, san yo, ki fè videyo sa tou. M ap di mèsi a Zoe Dallas tou, man, because m pa t gen lajan pou m ta peye misye pou l vin nan videyo m, ni pou l vin nan featuring a Fantom, but li te renmen vibe Fantom, li vini. And mèsi a nou tout. So, rap onorab li ye, Bavenski Media Group, so Gandhi Première, sa afè m. Epi tout moun Ayiti yo ri Nicolas, Zòn kote m sòti, zòn m p ap janm bliye ki fè m sa m ye jodi a. Paske si m pa t al ret nan zòn sa, m pa t ap konte Katafal, Izolan, Brital, Dad, pou m vin nan Barikad epi pou m vin sa m ye jodi a. Frèday, respè. N ap toujou ba w love la man because ou fè yon pakèt bagay mwen e m poko ka remèt ou yo. Men Bondye konn tout bagay. M ap travay. Jou krab la gwo, krab pa w ap gwo. But an atandan, se ti pen a ze a n ka manje, n ap manje l. Lè n ka manje zo a, n ap manje l, n ap viv ak sa n genyen. Respè, se te sou mesaj la m te vle kite nou. So, m konte sou nou e m kwè nan nou tou. Mèsi anpil pou tout sipò nou ban mwen nan lavi m. Respè.